Nan zafè kowona sa, blòdè pa bay lanmen. Nan zafè kowona sa, sista pa bo sista. Nan zafè kowona sa, limena kite sou moun. Ankò nan deyò a vin voye sou mwen konsa. Sa k pran la? Premye fwa wè cheke. Il faut se laver les mains pour ne pas être contaminé. Allez, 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 allez. Ouvre l'eau, mets du savon, on est ensemble, on va y aller. Allez, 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 allez. Frotte tes mains, paume, ongle. Frotte tes mains, paume, ongle. Après tu rinces, après tu rinces, après tu rinces, rince, rince. Frotte tes mains, paume, ongle. Frotte tes mains, paume, ongle. Après tu rinces, après tu rinces, après tu rinces, rince, rince. Eh, eh, utilisez le coude pour éternuer. Et pour dire bonjour, checkez-vous les pieds. C'est pas très pratique. Non, non, non. Eh ouais. Et t'as l'air teubé. Il faut se laver les mains pour ne pas être contaminé. Allez, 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 allez. Ouvre l'eau, mets du savon, on est ensemble, on va y aller. Allez, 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 allez. Bravo! On fait comme ça, on fait comme ça. Ye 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 Ayiti sa k pase? N ap boule, n ap kenbe. Jodi a m vin fon ti pale avè nou pou m vin pale nou de kowona. Paske m santi manke sansibilizasyon sou kowona e m ap mande nou ede m fè sansibilizasyon sa pase. Nou menm tou fè ti videyo, pale bò lakay nou, moun ki gen enfliyans sou Twitter yo, nèg ki gen anpil pwa yo, nèg ki gen kòmanse depi w gen plis ke 1000 follower, ou se yon influencer man, that's what you are. Donk m bezwen nou pale a moun yo. Kowona se yon viris ki danje. Se yon vye grip, yon vye grip. Men li chwazi moun l atake. L atake moun ki fèb, moun ki gen pwoblèm ren, moun ki gen pwoblèm poumon, moun ki dyabetik, moun ki gen laj, moun ki fimen anpil, moun ki bwè anpil tou. Li pa gen pwoblèm rasis menm li menm. Ke je w chire, je w vèt, je nwa, po klè, po wouj, po nwa. Kowona pa konn bagay konsa li menm, li menm. Li kouri sou tout moun. Jounen jodi a li an Afrik, l an Amerik, l an Ewòp, li pral sou tou lè kontinan. Li nan pòt nou an Ayiti, li prèske rive. Se nou k pou pran prekosyon. Sispann bo moun, sispann bay lanmen. Na gentan bay lanmen, na gentan bo. Lave men nou pi souvan. Pwoteje moun ki otou de nou. Pa kola moun. M ap fè yon ti spò la, m wè moun. Depi m wè moun, m pase akote. M pa benyen kola pèsòn. Sèl lè m kwaze yon Ayisyen pou m gad pou wè si m pa jwenn de twa la. Ay fò m al fè yon ti pale kreyòl pou m pa bliye kreyòl mwen. Ou konnen, m p ap bliye kreyòl mwen deyò a, menm lè m nan mawon. Antouka, m renmen nou anpil. Kowona a, se pa lafen di monn, li p ap tiye nou. Men se nou pou pwoteje granmoun yo, se nou pou pwoteje frè ak sè nou yo. Bonjou, bonswa, sa depan de ki kote wap tandem, ki kote wap swiv ti kal videyo sa. M fè videyo sa se nan okazyon kote ke tout moun sou latè tèt yo cho pou kesyon kowona viris. Ebyen, nou wè plant sa k nan menm la, sa se yon sitwon, yon sitwon. M ap mande tout moun, tout ayisyen k ap gade m, m pa pwofèt k ap di w ke mwen geri kowona. Se pa sa m vin di w. Men, m kapab ba ou sa. M ap mande tout moun k ap swiv mwen, mache omwen avèk yon grenn sitwon nan men w, nan valiz ou. Rezon pou lakèl, se paske sitwon an, li gon pakèt bagay ke l fè. Sitwon an, li kanpe, li bloke anpil, kòmsi m ta kapab di w, viris, jèm, bagay ke w ka pran ki kapab enfekte w. Pa egzanp, ou wè po sitwon an, si w santi pa egzanp nen w ap grate w, nen w ap grate w, ou grate sitwon an, ou grate do a, epi kounye a menm ou pase l anba nen w. E lè w pase l anba twou nen w lan, li gen posiblite, li gen kapasite pou l bloke kèlkeswa viris la ki ta vle rantre, ok, sou ou. E non sèlman ou ka pase l anba tou nen w, m ap pale sitwon vèt la, ou kapab tou, pa egzanp, ebyen, koupe sitwon an. Lè w fin koupe sitwon an, nou konnen dlo sitwon an, depi w pase l nan men w, li tiye tout jèm ki genyen. Donk, li enpòtan paske sitwon an, se youn nan eleman natirèl k ap ede w nan moman sa. M konnen gen moun anpil kote y ale, yo pa jwenn sanitizer, yo pa jwenn yon seri de bagay, men pran yon sitwon omwen. Pran yon sitwon omwen. Oke, kenbe l nan valiz ou. Kenbe l nan men w. Si w ta santi w gen yon anba nen grate, ou ta santi w yon ti jan, ou pa nòmal, koupe sitwon an, bwè l. Non sèlman ou ka bwè dlo sitwon an konsa, e lòt bagay ou kapab fè tou, ou kapab grate sitwon an, epi ou pase, ebyen, graje sitwon an anba nen w. Sa ap ede w anpil nan moman sa. Paske mwen menm se li menm mwen kenbe, se li menm mwen fè. Donk, mwen swete ke w pran sa avèk anpil konsiderasyon. Pa bliye, m pa di w ke m se pwofèt ki geri kowona non. Se pa sa m vin di w non silvouplè, pou n pa antrave m. M sèlman ankouraje w pou w kenbe yon sitwon nan valiz ou. Tankou mwen menm la, m gen 4 sitwon. M gen 4 sitwon. M mete yo nan machin mwen, m genyen yo la. Si m santi m yon ti jan pa nòmal, imedyatman m bwè sitwon. M pase tout sitwon anba nen m, sa w tande a m good to go. Ok? Se yon mesaj, si w santi li enpòtan, pataje l avèk yon zanmi. Pa bliye, pa al di ke pastè Reno geri kowonaviris. Pa al di ke m di sitwon geri kowonaviris. Mwen di w, kenbe sitwon an nan men w, pataje l, ou konprann, pase l nan tou nen w, pase l bwè li, si w santi w pa byen, ou santi w pa nòmal, l ap ede w avèk nenpòt viris, jèm, li mèt kowona tou, l ap ede w avè l. Ok, mèsi bokou. Si w sou YouTube, pataje l. Si w sou Facebook, pataje l. Se yon ti mesaj mwen te pote pou nou e m konnen l ap itil nou. Pa bliye, chèche sitwon, kenbe nan valiz nou, mete nan machin nou, mete kote nou pase pou nou kapab bwè, pou nou kapab pase anba tou nen nou, paske moman an, bagay la pa fasil. Mèsi bokou, Bondye beni w. Se Pastè Renaud, Prière du matin, Pastè Renaud YouTube, Facebook. Mèsi, bye bye. E aí, família, aqui é o David Lover. Hoje eu tô aqui para apresentar para vocês um novo projeto que eu tenho, que é O Sonho Brasileiro Aventura. Como vocês já sabem que eu tô trabalhando no meu álbum O Sonho Brasileiro, então esse projeto faz parte do álbum, é tipo pra anunciar o álbum. Vai ser o quê? Eu vou aprender a ser um brasileiro. Tipo, eu vou fazer coisas que quase todo brasileiro faz. Eu vou aprender a comer comida típica brasileira, vou aprender a dançar música brasileira, vou fazer outras coisas, que aprender as gírias, muitas coisas. Você que é imigrante, que queria aprender essas coisas, vai poder aprender comigo também. E você pode ser brasileiro ou qualquer pessoa pode assistir, porque vai ser muito divertido. Então, todo mundo corre lá no meu canal, se inscreve, porque eu vou divulgar tudo lá no meu canal, David Lover, no YouTube. É um projeto que vai ter muitas coisas boas pra nós, a gente vai se divertir muito. Tamo junto, o Sonho Brasileiro Aventura. Avan kowona! Avan kowona! Avan kowona! Avan kowona! Men kote, men kote yo vin lage yo! Men kote yo vin lage yo, nan Monte Cristo a la! Men kote yo vin lage yo! Men kote yo vin lage yo!